ti koup sa nan tèt ou. Mèsi cheri. Sitou lè w met ti mayo sa. E sitou cheri ban m di w, ou pa janm di m kòman m ye non. Èske w wè m bèl jodi a? Ou bèl anpil cheri. M toujou santi m fyè lè m ansanm avè w. Pasan cheri, ou pa janm pale m de papa w. M te pwomèt ou m p ap ba w manti, men istwa a vrèman tris pou m esplike w li. Paske istwa sa a se yon istwa ki tris anpil. Papa m se te youn nan moun ki te konn pot zam pou Desalin, ba l tou sa, li te arive pran bal, li mouri. Oh cheri! M te pwomèt ou m p ap ba w manti. Ou sonje w te di m ou p ap ban m manti tou? Wi cheri, m p ap janm ba w manti. M te pwomèt ou sa. Ok cheri, ou pa janm pale m de manmi w non. An pasan cheri, se yon istwa ki vrèman long tou wi cheri. Kanmenm, w ap esplike m li? Ebyen ok cheri. Manman m la wi. L ap pran solèy, l ap pran lapli chouchou. Kòman l ap pran solèy, l ap pran lapli a? Men, kòman w ka ede m konprann sa w di a? Ebyen cheri, ou pa konn manman mete madan kolo? Oh! Gad on pawòl mesye.